Zanmi m, pa pase sou videyo sa san w pa gade l. Jodi a nou pote yon bèl istwa pou ou de de demwazèl sa yo n ap gade sou ekran. Yo se de bon zanmi, men gen youn nan yo ki gen mennaj li ki pral vwayaje. An nou swiv pou n wè kòman sa ap pase. Woy, mwen bliye di nou yon bagay. Avan nou kòmanse gade videyo a, si w potko abòne ak chanèl Jason Production, tou fè sa. Pran yon vye ti tan, fè yon ti poz videyo a pou w gade e fè yon kòmantè. Like. M panse ke ou konn bagay yo deja. Ou konnen mennaj mwen an? Ou konnen l pral deplase. Men m wè l gwo jwèt l ap jwe sa menm kòmsi m s on moun m pa fin fè konfyans a 100 pousan. Kòm m pa konprann, m pa konnen kòmsi s on moun yon ti jan pa fin fye m. Toujou dèyè pase m yon pakèt tès. Toujou ap fè yon pakèt bagay kòmsi se yon moun pa fin fè m konfyans. Men ou pa pale ansanm avè l? Ah, m pa di l anyen. M pa di l anyen. E mennaj ou te di ou pale ansanm avè l, ou konn sa k nan lide l? Ah. M pa poze l okenn kesyon, m jis ret nan mwen menm. Bon, moun nan pa ka mennaj ou de m kwè li pral pati. Si l gen yon bagay, li dwa di l ou menm tou ou sipoze poze l kesyon. Ah, m pa enterese de poze l kesyon. Sa ka rive. M p ap ba w manti baz. Li gentan pa fè m konfyans. Li pral pati la, m p ap rete konsa non mwen menm. A di w pral pran lòt moun? Ou pa fè m konfyans. Poukisa e sa w di? Sa w te vle m di ankò? Sa l bon m fè a, m ap fè l. M pa ba w konsèy fè sa tande. Dayè w pa konn sa k nan tèt moun nan pou. Sa k nan tèt li? Li pa fè m konfyans, se sa k nan tèt li wi. Li pa fè w konfyans, li ka ap swiv ou. Kot sa w pa ka konprann nan? Ay! L ap swiv mwen nan kisa? E tan l genyen pou m pa Si w vle, mwen sonje m di w. W al fè yon lòt renmen la, l p ap bon pou ou. Sa yon move vi l ap ye. Ou gen youn pati, ou gen youn Ayiti. Ki sans ou wè l ap gen la? Kòm yon jèn fi? Ah, ok. Ok, sa va. M p ap rete non. M pral soti paske l gen yon zanmi m pa t ko rekonèt ki pral fè m fè konesans ansanm avè l. M ap soti, m p ap rete non. Fò m ale pou m al chanje. Byen ok, pa gen pwoblèm. Dakò. M ap ale, m ap ret la. Dakò chouchou, m te kontan rankont la wi. Ni mwen menm. Bye. Kounya l ale l kite linèt li la. Tèlman n bat bouda. Antouka, li kite l la m ap pran. Aprè yon ti tan konsa, li te rejwenn ak mennaj li a. Konsa, yo te pwofite ap mache e yo t ap fè ti pale nan wout la. Oldi t ap rakonte l ke zanmi sa ke l pral mennen l rekonèt la, se meyè zanmi ke l genyen. Se yon bon patnè ki ka voye je sou li menm si l pa la. Paske se yon zanmi de konfyans, yon zanmi ke m fè anpil konfyans. E yon zanmi mwen konnen depi lontan, menm lè nou te lekòl, nou te toujou alèz, nou te tankou de frè t ap viv, se kòmsi se te, m te ka di nou se menm manman, menm papa. An nou swiv, pa avanse videyo a. Paske mwen p ap lontan soti a, misye se bon zanmi m, bon patnè m. Mwen panse si tout fwa m pa la, misye ka voye je sou mwen. Malgre n ap toujou ret an kontak bay sa yo. L ap voye je sou mwen. Non, bon, misye se patnè m. Mwen ka pa la, epi tou. Misye toujou la, l ap voye je sou fè ti pale avè m. Tèlman w fè l konfyans konsa, l ap voye je sou mwen. Dat sa m chita la m pa janm wè zanmi w lan, li pa gen lè non oh. Ah bebe, lè konsa m panse misye nan wout. Misye pap ban m manti. M panse lè konsa l ap prèske rive. Men fòk li degaje l. Ben, n ap espere l cheri. Bonsoir. Salut. Sa k gen? Ou genlè la wi. N ap tann ou lontan wi frè m. Yo, e pa fòt mwen non menn ki fè m pran ti reta sa menn. Ah menn, m wè w pa janm vini menn. Bon, apre sa, sa k rive menm? Ah ou konnen, se mennaj mwen. Cheri, sa se zanmi m Jason. Se Tara. Jason. Enchante Jason. Kijan w ye? M anfòm wi. E ou menm? M ka di m anfòm. Ok, bon m di nou, eskize m, mwen pral resevwa yon apèl. Ou pa rete non bebe. Dakò. Dakò. E bon m di w yon bagay. Bon mennaj Oldi w ye vre? Wi, ou etone pou sa? Oh! M sezi. Oldi gen nan men l. E bon m di w, Adi m pa ta vle pou se dènye fwa nou rankontre non. Misye apwoche Tara, li mande l nimewo telefòn li yon fason pou yo ka kontinye pale. Nimewo telefòn mwen? Wi. M panse ke fò w ta mande Oldi anvan. Oh, bon m di w, desizyon an se ou k ap pran l. Bon, m pa kwè si w ap ban mwen nimewo telefòn. Dayè, Oldi gen telefòn pa l, ou gen telefòn pa w. Men non, sa se twòp eklere li ye, kòman fè se li k moutre mwen moun, se li k fè m zanmi ansanm avèk yon moun pou m ta gentan pral ba w nimewo telefòn mwen san aksè l? Ok, bon m di w yon bagay. Tande. Telefòn ou se pou ou. Sa ka rive, bon m pa konnen si e li k achte l ba ou tou. Ok. Bon m pa wè ki pwoblèm ki gen nan sa si w bay zanmi w Oldi nimewo telefòn ou. Men ok, e si tout fwa li ta sou telefòn mwen, li wè nimewo. Bon, m di sa pa kòman m fè gen nimewo sa? Ok, mèt bon mwen m ap di l sa. W ap di l sa? Wi. Ok. Ok, bon m di w, m ka rele w nenpòt lè. Bon, m panse depi se pa yon bagay ki w ap di m, ou ka rele m nenpòt lè, ok? Nou ka pale tout bagay. Ay, e moun nou ye. Ok. Dayè, w se yon bèl tifi. Wi, gras a Dye. Dakò. Oh, ak kiyès misye si? Dwe al pale la, li pa vle pou m pa vòlè w pou m al avè w. Vòlè m? A di m pa ka vòlè w. On choz? Oh! Yo, sa w wè, bon bagay wi. Yo, ou gen nan men w, frè m. Antouka, nou pa fè lòj devan moun. Lè mò a pa m ap ale. Antouka men bon m di w m pap rete non men nou konn son chap m te fè m te rive la m prale malgre m te vin jwenn nou la ou wè m al ankò. Enben pa gen pwoblèm mon frè. Yo n ap pale. Mwen fè kapòt. Yep. Orevwa. Alo? Princess kijan w ye? Anfòm wi. Bon, mwen anfòm wi. Deja, m te gade jounen an kòm yon jounen ki beni paske m te kwaze avè w talè a. Paske sa e premye fwa sa rive. Kwaze ak yon zanj konsa pa fasil non. Souvan moun ki kwaze ak jan de moun sa yo, se moun ki beni. Sèlman se nan syèl la yo poko rive. Ah bon, toujou konsa, bagay yo toujou konsa wi. Uhmm. Woy! Ah bon, bon m santi, wè n fèk sot wè la, m santi fò n ta rewè ankò. M gentan pa ka tann kilè pou m wè ankò. Ah. Ah, pa gen pwoblèm nan, nou ka rankontre menm kote a. Ebyen ok, nan 3 jè pral fè 4 è, m ap tann ou. Dakò. Pote w byen? Ok. Aprè tout konvèzasyon yo nan telefòn, Enfidelite te mete pye. Tara te pran plezi l nan twonpe Oldi paske li te mete nan tèt li si li renmen avèk pwòp zanmi Oldi, Oldi p ap janm okouran de yon bagay konsa paske li fè l konfyans ansanm ak zanmi an. Li di zanmi an se bon zanmi l e l p ap janm trayi l menm si l pa la, l ap tou bon paske l ap kite se pou zanmi an pou siveye l. An nou rete swiv istwa a. Pandan y ap enjoy yo konsa, y ap pase bèl moman, Jason di Tara konsa, silvouplè, tann mwen yon ti tan, m ap fè yon apèl. Mwen gen yon bagay m t ap regle pou yon moun, ban m pwofite rele l. Bon, n ap pale w ap fè apèl. Non, ban m di w talè, yon ti tan, eskize. M pa ka gen yon prensès konsa bò kote m pou m ta al fè anpil tan pale nan telefòn. Ok. Yo, sa k gen la frè? Bon m di w, e, tout bagay ok men. M ap fè yon moun vin kote m la tande. Ki moun sa? Li p ap fè anpil tan. A di se jis pase l ap pase. Bon, n ap pale, Talè menm, talè. Fè moun vin la. M pa kwè sa ap deranje non. E moun nan gen lespri tou p ap wè de moun chita yon kote, e jis pou l fè anpil tan kanpe tou. Ok, sa va. Bon m di w, e vin kote m sou sòl kay la non. Wi, sou kay ki kòmanse fèt, ki yo poko janm fin fè l la. Ya tout bagay ok, mache konkli frè m. M ap tann ou papa. Alèz. Bon w konn ki nèg mwen ye. Ebyen pa gen pwoblèm frè m. Yeah. Anpil respè wi frè m. Yeah, pa gen pwoblèm non, ti man, pa gen pwoblèm. Paske m wè tout bagay mache. Yeah, apre sa tout bagay konkli. Mwen menm depi w wè fin travay se lajan. Pa pè men, m ap jere tout bagay baz. Epi pa gen pwoblèm. Paske jan m te ba w jere bagay yo, m wè tout bagay mache. Yeah, yeah. Apre sa pa gen pwoblèm bro. Tout bagay gentan konkli. Ou vin ak pwoblèm ou? Chita non, met chita. Ou konnen m p ap rete non frè m. Non, pa bezwen kite m. Tout bagay ok deja frè m. Anfèt, ou konn gen yon moun nan men w, kòmsi w soti ou kite l isit. Kòmsi w panse se yon bon moun ou kite bagay sa yo. Kòmsi moun sa p ap twonpe w. Epi menm ou menm w ap redi travay nan peyi blan pou w al antre moun sa. Kòmsi se yon travay an ven w ap fè. Lè konsa, m kontan pou sa w fè mwen an. Yo, bon m di w men, e zanmi m ou ye, si w di m fè yon bagay pou ou, malgre sa se yon risk li ye, m riske vi m pou m fè sa pou ou wi frè m. Ou konnen w p ap pèdi sa. Anfèt, m te pwomèt ou 10 000 dola, m ap pase 20 000 sou li pou sa w fè mwen an. Lajan wi frè, depi gen lajan kote kè m kontan. Alèz. M panse m pote l nan valiz sa pou ou. Nan valiz sa. Epi ok, pa gen pwoblèm. Ki oh mwen lou wi. Antouka m ale. Respè frè m. Sa w fè, ou prale oubyen? Ah ou konnen m p ap rete non. Non mwen m prale ou konnen. Oh cheri, epa w te la. Epi tou. M te di dat ou la, si m te la pa vre? Epi tou e lakay mwen m ta pral la. Ou konnen jou yo prèske rive, mwen te vle di w sa, mwen p ap lontan soti an. Pandan Roldy t ap pale ansanm ak Tara konsa, Jason te arive vire. Epi tou, lè l te retounen, li te jwenn Roldy te gentan ale. Men konsa, li te pran pale ak Tara. Ann tande. Sa k pase? Apa misye gentan ale? Bon m di w, ou pral lakay la ansanm avè m oswa? Lè tankou, bon m di w, ann al lakay la epi lè tankou nou fin pase yon moman, m a fè menm jan a misye tou. Pa w chita avè m. Frekan. Oh, antouka. Antouka kisa? Si w wè sa rive w tou. Jan m wè w kanpe a la, w kanpe la w panse w pral pase m nan tete pandan se tan w fin fè mennaj mwen kite m? Ou poko anyen la tande. Talè, ok, bon, ok, talè, bon m di w bagay. Wè m pa fè w anyen la. Ou wè m renmen m ansanm avè w? Nou gen tande, e si se wè di wè map pase non pito kitel ou tande sam diw la, vakabon. Guys map mande w lè w fin gade video sa bal yon like pa ale san w pa fè yon kòmantè bay bay opinyon paw nan kòmantè video a pou di sa w panse gade nan enfidelite Tara gade jan ke l pèdi mennaj li antouka. Kesyon map poze w menm kap gade video sa eske si se te ou kisa w tap fè nan ka. ka sa. Ki jan w t ap fè pou te defann tèt ou, pou te fè konnen ke yo pa t vre tout sa yo te wè yo? Pandansetan yo vin kenbe w avèk pwòp zanmi ankò. M ap mande nou abòne, pataje, fè kòmantè. Toujou ret branche sou chanèl Jason Production an pou n ka jwenn tout bèl videyo nou pral lage yo.